Yon bagay k ap pase bò isi a la. Si m pa regle bagay sa a, e p ap bon pou mwen. Gon moute desann k ap fèt isi a la. Si m pa regle bagay sa a, ka pote m nan tèt. Fò m rezoud pwoblèm sa a. Waw, sa m ta dwe fè la a, hein? Kote madanm mwen? Maria! Ou rele m wi cheri. Fè yon ti chita, nou pa fè yon bagay. E, tande non, m bezwen fè yon dyalòg avè w pou m konnen sa k ap pase isi a konsa la. Yè, avan yè la, donk, ti etidyan vin la, m bare l avèk Mikaèl anndan kay la. Tout bagay sa yo ap pase nan prezans ou, malgre m pa la avè w. Sa k ap pase konsa, hein? Ban m di w cheri. Se pa pitit fi w li ye? Ou pa gen de, ou pa gen twa. Men papa, se pa si se pitit fi m li ye epi pou l fè sa l vle la. Ebyen ki devwa w ap rele pitit fi w, kòmsadwa w ap mete l chita w ap pale ansanm avèk li. Pou mande l kisa k ap pase, èske l gen mennaj ou pa. Dayè li nan laj pou l renmen. Ou toleran, paske sa k fè mwen m renmen Mike, paske Mike li menm li pa nan tolerans li menm. Pridan ansanm avèk lari a ok ou sèl pitit fi a nou gen e m pap dakò pou moun al sal non l ok. Ki lari ou di m pridan an? Nap rele l dayè ah tèt mwen kòmanse gwo la m pa renmen fason ke wap pale ansanm avèk li a menm ou fè l wont devan zanmi l nap manje ansanm ou fè l wont devan zanmi l. Tande non. Otrefwa ou jwenn li lap pale ansanm avèk yon moun ou pa pou kenbe moun nan nan kòlèt wap ki devwa w antanke yon pitit fi ou gen wap leve. Li dwe pran w kòm egzanp, w ap rele l, w ap mete l chita. Bon, ou te ka tann pitit gason e mesye a ale epi aprè ou rele l ou pale ansanm avèk li. Ki mesye? Ti etidyan an nou te bare l avanyè nan pòtay la, m te kwaze l nan piti. Nan sans ke w di w te bare a, kisa sa vle di? Se kòmsi yon moun ou bare k ap fè yon bagay sal nan raje, se kòm, ou pa gen pitit fi w, yon timoun ke w ap leve, ou mete l nan inivèsite, tout sa, li tèmine etid li deja. Aktyèlman la lap etidye, koulye a ou di ou bare l. Si yon lòt vwazen ap tande la, lap tande ou di ou bare pitit fi w la, kisa lap panse? Li pral panse mal, li pral di, ah tifi sa ap leve nan zòn nan li pa bon. Non, m pa vle w panse l konsa. Fò m fè yon fen avèk misye tande. Oh! Ou pral tounen asasen? Eyy m pèdi mari m. Ou pral fini nan prizon wi. Ah mwen m pap dakò pou yo rele m madan asasen. Kote pati? Pridan. Map soti depi maten la wap chita vini la. Fòm rezoud pwoblèm sa. E pwoblèm ou ou pa priye, ou pa priye ou pa dakò priye. Eh gen de bagay sa mwen ke priye ou ye li bagay se mache rezoud sa pwoblèm sa. Mache rezoud, Bondye twò lan? Ah Mwen se alan map mache paske gon pwovèb kreyòl ki di pito mize nan wout ou pote bòn nouvèl. Mwen m deja mize. Eseye rele Sara pou mwen. Alo. Alo. Kòman ou ye? M anfòm e ou menm? Non, m pa byen wè kiyès. M poko byen wè kiyès non. Ah, ok. M pa t ap ka wè ki moun vre, paske dat nou fè echanj, ou pa janm rele m. Ou t ap kite se mwen pou rele w avan? Ah dakò. Epi m lakay la wi, m pa fè anyen non la. Konnen ki kote w ye? Bon, apèn sòti m pral sòti la. Bon, m t ap rele w, m t ap rele w. Apèn sòti m t ap sòti. M pral sòti la, men kòm n ap fè rankontre. M pa gen kote menm kote a. Epi pa gen pwoblèm. Dakò. A toutalè. Ya ok, pa gen pwoblèm. M ap vini. Dakò, tchaw. N ap wè talè. Dakò, tchaw tchaw. Bonswa mwen. Ou rantre deja? Wi, bonswa papa. Kòman l ye, zanmi? Anfòm, wi. Al fè yon ti chita la, m bezwen w la, pou nou fè yon ti pale, paske gon bagay k ap pase la, m pa asepte la, Epi donk mize nan wout m pot ban nouvèl, ta sanble mwen genlè menm si mize nouvèl mwen pa bon menm. Paske m p ap asepte sa k ap pase bò isit la la. Paske m p ap asepte sa k ap pase bò isit la la. Kisa k ap pase konsa papa? Ou pa konnen ti etidyan ke ou te kwaze avèk Michaella t ap pale sou plas la? M bare misye andan kay la nan salon a Michaella. Ah bon? Se pa ti jenòm m te kwaze e sou plas la avèk Michaella a? Se li menm. Bon finalman e tankou ti jenòm sa a papa, kisa nou panse fè avèk misye? Se sou sa nou ye la. Se reyinyon sa n ap fè la pou nou kounye a n ap fè. Avan yè m wè l, m kwaze avè l anndan salon an lè l te parèt la. Bon, ba misye kèk chaplè nan dan. Monchè, bon pye misye t sou li. Paske m t ap fin ak misye. Bon, m p ap kite sa pase konsa. Poukisa se konsa w ap reponn papa w? Non, paske. Kisa n ap fè ansanm avèk li? Papa w sot di menm bagay la, nou kouri dèyè l, nou di menm bagay la. N ap tiye l? Non, rezon, e. Èske nou gentan konnen kisa l ye pou li? Non, ti. Nou pa konnen èske se zanmi l, èske nou pa konnen anyen? Tande, m ap fè yon ti pale avè w. Ti nonm nan sipoze gen respè pou kay pèsonaj yo. Ou konprann? E Michaella tou dezòd, li pa ka pran ti jennonm nan soti nan lari a pou vin mennen andan salon papa a. Ey, ey, dat nou kòmanse gwo la. An nou rele Michaella, sa n panse? An nou rele l, n a konfime pi byen. Kote Michaella? Rele Michaella. Michaella! Wi. Papa m ap rele w. Lè papa m ap rele w, wi. Oh! Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm e ou menm, kòman aktivite a ye? Ou konnen nou la wi, nou poze. Kòman fanmi yo ye? Tout moun anfòm gras a Dye, ou konnen. Nou la n ap swiv. Ok, ok. E frè w kòman l ye menm? Ou pa pale avè l? Non, m pa pale avè l. Jisteman, se ou menm m te plis bezwen, m pa t bezwen rele misye ankò. E vre, ou te plis bezwen. Wi. Tèt chaje. Enben li la wi, li anfòm, li pa pi mal. E ou menm ou te plis bezwen, ou te fè tout tan sa ou pa t rele m? Bon, e pa fòt mwen, ou konnen. Oblije, paske m panse ke telefòn nan ka nan men frè w. Oh, bon, m gen telefòn pa m, frè m gen telefòn pa l. M pa timoun piti non. Ok, ok, ok. E apre sa, di m non. Sa k genyen apre sa? Anyen menm. Genlè si ap gon bagay. Anyen. Depi lè m fin pran nimewo telefòn nan, m santi m vrèman kontan. Pa di m. M te panse se te sèl mwen. M te panse se te sèl mwen menm. Kontan ankò? Wi. Wi. E kilè ou deside pou fè m antre lakay ou? Oh! Fanmi. Bon, mwen te pa prese. Non, lè m di m te kontan, e pa, ou pa bezwen pran l de ce jan, non. Tankou, e pa, m pa rive jiske la. Wi. Bon, mwen byen konprann fason Wi, dezole. M te ka vrèman byen. Vrèman, se pa t nan sans sa. Wi. Men, kòman ou ka epwouve sa e ou ka mete l nan yon sans ki pozitif? Oh! Sa mande refleksyon. Wi. Nan konbyen de tan? M pa ka di w se te jodi an. Li pa enposib pou jodi an, men li pa enposib, men m pa ka di w se te demen, se te, li ka pran ennan, dezan, tou konsa. Ou pa janm konnen. Si l ta pran jodi a, li ta pran demen, m ta kwè se yon gras ki desann. E vre. Lamann pa tonbe ankò, frè m. Bon, bagay yo. Lamann pa tonbe ankò. Tout sa w bezwen pou li, fò w konbat pou sa, fò w redi pou li, ou konn sa. Non, ou se yon bèl timoun. Mwen kwè m ap travay pou sa. Ok. Mwen kwè Bondye ap libere m de sa tou. Kòm ou gen lafwa wi. Anpil, anpil, anpil. Mwen renmen moun konsa, ou kwè nan tèt ou. Men ou pa kwè ke frè w la pa, si frè w la ta vin rankontre w la, li pa t pale mal? Nou alèz se vre, tankou tout bagay m toujou eksplike l tout afè m tou sa. Men m kwè l t ap pran l mal wi paske l pa konnen premyèman si m gen nimewo telefòn ou, dezyèmman li kite m lakay la, m pa di si m t ap sòti, se pandan w rele m nan m wè m pa t ap fè anyen epi m tou. sòti. Li ka pran l mal, m pa konnen. Men m pa kwè li p ap fè wout sa yo, paske m kite l, m kite l kouche lakay la, m sòti, m pa di l si m sòti. M kwè se zanmi m li ye, li vini m ka pale avè l. E sa, l kwè l konsa non. Devan frè l, devan, hey, devan sè l la nan. Wi, visye pa, ou pa t ap ret avè l. M pa di sa non. Ret avè l. Enben ok, di m sa, se sa w t ap di m? Non, se te kòmsi m gen anpil bagay m te ka di w. Ebyen n ap kontinye pale, m p ap ka rete plis. Wi. N ap pran yon lòt randevou epi pou nou ka plis pale. Oubyen m a rele w nan telefòn mwen kase randevou. Ebyen tou, kòm m pa pral fè anyen, mwen si w ap di m yon bagay, ou mèt di m. Sa m vle di w, se jisteman ke gen youn nan lavi m. Ke gen youn. M vle fè yon vi pozitif ansanm avèk ou. Tèt chaje, m pa t panse sa non. M pa t janm panse sa. On sou bèl timoun nan pou m ta kite w ale konsa. Ou fè m ri, ou fè m timid. Oh, non, ou pa bezwen timid, ou pa bezwen timid. Ou fè m timid. Ou pa bezwen timid. Dakò? Mèsi. Paske ou trè bèl. Mèsi, mèsi. Paske tankou, se yon tankou, yon fi tankou w ta dwe genyen, epi a chak moman w ap mache, epi m genlè m konnen gen zye k ap gade. Ou fè m timid. Gen zye k ap gade. Se sa. E frè w la fè m wè la. Menm si sa. Bonswa salye papa, bonswa papa, bonswa men. Al salye papa w, ale, al bo papa w, bo papa w. Ou pa jan li ye la, e nan ou soti la. Ou pa soti cheri? Non. Ou pa, poukisa ou pa kite l reponn kesyon m poze l la? Men poukisa w ap koble l konsa? Ou pa w ap fè l pè w, w ap fè espri l pè w wi. Fè l zanmi w. Poukisa ou pa chèche zanmi l pito? Manman, e kite papa m regle afè l avèk Mikayla tande, paske Mikayla soti pou dejenere paske pozisyon m pran an, si l kontinye konsa l p ap bon, paske manman toujou sipòte pitit fi. Tande, m p ap tolere ansanm avè w, kite papa m alèz lè w ede Mikayla. M jis sipòte l men m pa tolere l. Men l la poukisa n pa pale ansanm avèk li? Poze l kesyon pou n ka pi klè. Se pa sa m ap regle. An nou brèf. Poze l kesyon. An n brèf, rezoud pwoblèm nan senp pou la senplisite. Mikayla, m ta renmen w ban mwen enfòmasyon de ti etidyan sa a m te kwaze avè w avè l nan salon an pou di m ki randevou nou gen pou jiskaske nan salon kay m ap peye a ou rantre al pwomennen isi a. Ou gen kran Mikayla pwomennen la a jiskaske ou manke fè m nan kont, manke nan kouri m tonbe tonbe. Ki koze sa isi en? Ki randevou genyen, ki relasyon avèk ti etidyan sa a? Alò li etidyan li m pa konn si te vre. Donk se ti gason pa m, li se yon etidyan vrèman, li nan inivèsite nòmal. Donk, m renmen avè l. Kisa? Ki ti jennonm, se la ti jennonm te kwaze avè w sou plas la? Gade mal, kanpe la, kanpe la. Al jwenn papa w. Fò m poze w menm kesyon an. Sa se nou genlè pa tande. Donk w ap kanpe, kanpe, kanpe la. W ap soti, menm di w pa di m sa, èske se zanmi m sa k ap fè oubyen pa sa vle fè? M kite w lakay la e ou kitan soti, menm di w pa di m sa. Ban m esplike w, ban m di w. M wè w kouche, m panse ke w ap dòmi ki fè wè m sòti pandan. E pa tankou m te sòti eksprè pou m te tounen pou m wè avè w non. Se pandan sòti m sòti, kounye a la wè m rankontre avè l nan wout la, epi wè m tou ap pale. E pa anba, Kesyon kouche w ap di m nan, ou te dwe di m sa sè mwen. Nou de a pa ka viv nan yon kay pou w ap sòti ou pa di m, mwen menm jan w wè m ap sòti m pa di w. M te, oh non pa fè sa, nou konn fè sa. E pa paske m ap swiv ou, men ou konn fè sa. Men m pa konn, se pa konsa. Bon, dayè, zanmi w li ye, m konnen zanmi m li ye, poukisa m siyen w? Kilè m fè rankont avèk zanmi sa ou menm ki kote m rankontre l? Ban m eksplike w. Ou pa sonje lè nou te rankontre a? Egzakteman. Ok. Yon lòt fwa ankò, m bliye. M kwè se pati ou te pati, epi m te pran lari a pou m chèche pou m wè kote w ye, epi m rankontre avè l. Epi pandan m rankontre avè l, epi li mande m, li mande m pou ou, epi kounya la m di w la si m pa pale avè w, li di non. Kounya epi li mande m si sa ap deranje m pou m ba l kontak mwen, epi m tou ba l, epi li pa t janm konn rele m, li pa t janm di m anyen, se pa anyen. Kounya. Men kounya nou. Kote w prale kounya la? M p ap pati non. Non, m p ap pati. Ou p ap pati ou byen fre? Si m t ap pati konsa m t ap mete m? Rad ou sou ou byen fre? M p ap pati. Bon, se konsa m te chita lakay la. Konsa w te chita lakay la? Wi, konsa m te chita lakay la epi. Sè m pa vyole kè m. M pa renmen sa non, poukisa m t ap fè w sa? M pa renmen sa. Kèlkeswa konpwomis ou ta genyen fò w di m. Sinon, e manman m ap rele m. Dayè frè ok m respekte w se vre men se pa m pa timoun piti. Pa nou timoun piti, men obligasyon si nou de a granmoun nou mete nou nan vil la pou n fonksyone, obligasyon si w ap soti fòk ou di m, mwen menm osi. Pafwa m konnen m konn fè erè m konn soti m pa di w, men jou w ap soti fòk ou di m se ti pouy, se mwen ki pou voye zye gade sou ou. M ta swete w pa fè sa ankò. Non, zanmi m, m pa kache di w. M pa gen pwoblèm paske l ap pale avè w la non. Paske li te kite m lakay l lan, li soti ke l pa di m. Ou konprann? Men se pa pwoblèm li ye, se patnè m ou ye, se baz mwen. E depi byen lontan nou zanmi. Ou konprann? Wi, m di sa wi, m panse ke sa wi, sa pa pwoblèm. Fò m panse ke w pa gen Non, m ta swete sa pa fèt ankò. Men ok, dakò. Dakò? Sèlman, m gen fòt anpil. Baz mwen, m lage. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm. M di yon timoun fòk m arete l pou jounen kanmenm. Deja m deja fè yon dezòd, se pou frè m nan pa t konn di m t ap sòti. Kòm ou gen nimewo m, m swete ke ou rele m. N ap pale. Dakò, m te kontan wè w wi. Ebyen ok, pase bòn nan. Oh Jezi. Tèt ou byen ou pou tèt ou papa. Kisa ki te pou kay la? Kisa Mikaela? Kisa w di la? Mwen te cho, m pale w twòp, sa m ap konsèy pou ou. Oh ok, ou t ap fè papa al pran yon lòt fi nan lari a pou l fè yon lòt pitit fi, lè sa w ta gen yon lòt sè? Men li pa tande moun tou, manman, li chak jou m ap ba l konsèy. Vini, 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 soti la. Kote nou prale? M ko fin pale, chita. Mikaela! Valè lajan nou envesti nan Mikaela. La nan afè yon ti etidyan, moun ki ti jenòm byen klasik. Epi tou papa, ti etidyan sa. Paran yo gen machin byen estriktire konsa. Epi ti etidyan sa m tande a sou wè cheve jenòm nan. Menm tèt li pa. Men frè m renmen. Fè bouch ou la! Renmen tou. Li renmen ni. Bon. Mwen tande. Finalman, m kite l avèk desizyon l papa. M pa ka fè anyen. La la desizyon li pa isi a. Li renmen ni. Kisa, kisa, pwoblèm nan la, se pa Mikaela non, se ti etidyan pou nou fi, depi nou fè yon fè a, li pa vle. Men kisa w pral fè avè l? Ou pa pral avè l menm kote Mikaela. Jezi. Pale twòp. Men papa m renmen l. Ou pral avè l menm kote Mikaela. Menm kote Mikaela. Li pral gen yon sèkèy defoudè. Bon. Epi m fin pale nan kay la. Pa rele m ankò. M fin pale. Koulye a m pa nan asasen. M fin pale. Men papa mwen menm w ap chèche enterè mwen m ap chèche lanmou. Fè bouch ou la Mikaela. Men si l renmen l. E pa se mwen te nan. Sot, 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 pa mete tèt ou la.